Salut tout moun, kòman nou ye? E nan videyo sa, nou vin pote pou ou 8 rezon ki fè ou menm ki petèt vle demare yon ti biznis a yon fèb mwayen, ki ou sipoze chwazi platfòm sa k rele w Alibaba pou fè l, oubyen tou ou menm ki gen yon antrepriz swa an Ayiti, Sendomeng, Chili, Etazini, kèlkeswa kote a, ou bezwen achte pwodui pou met ladan l, enben, m ap ba w 8 rezon ki fè ou menm ou dwe chwazi Alibaba pou fè kòmand ou pou achte pwodui mete nan store ou. E premye rezon an nou pral avèk ou se laj e seleksyon de pwodui. E sou platfòm sa, Alibaba, w ap jwenn tout kalte pwodui ou bezwen. Pwodui bote, pwodui elektwonik, pwodui bay sante, pwodui pou bebe, kèlkeswa kategori a, monchè, w ap jwenn li sou platfòm sa ki rele Alibaba. E dezyèm, m te kapab di w rezon ki dwe fè ou menm ou chwazi Alibaba, se fabrikan dirèk. Lè w ap achte sou platfòm sa k rele Alibaba, se nan men de fabrikan, se nan men de faktori w ap achte. Lè m di w nan men avantaj ki genyen ladan yo, se ke lè ou menm, ann pran egzanp tankou ou menm ki gen yon store Amazon, ou bezwen achte pwodui pou vann sou store Amazon ou an. Ebyen, ann pran egzanp la, m konsa. Ou achte l nan men yon founisè Alibaba, ou ka mande yo pou yo fè yon koreksyon ladan l pou ou. Swa ann pran egzanp, ou ta di, bon, m ta renmen pou yo ta mete yon ekoutè nan mikwo sa, oubyen yon ti speaker ladan l. Mwen ta renmen pou yo entegre yon batri ladan l. Sa vle di tout sa yo, se de bagay ke ou menm ou ka mande, ou ka mande modifye yon pwodui pou ou lè ke w ap achte sou Alibaba, paske se la yo fè pwodui yo, se la yo fè pwodui yo. Pouvi ke se nan faktori a yo fè yo, enben ou ka mande yon koreksyon pou ou. Twazyèm rezon k fè ou menm ou dwe chwazi platfòm sa k rele w Alibaba pou w fè kòmand pou store w, enben se pèsonalizasyon de mak. Sa vle di ou menm ki gen yon pwodui oubyen ki gen pwòp mak pa w ou bezwen vann sou sit entènèt ou, oubyen ou bezwen vann nan boutik anliy ou, nan boutik fizik ou, oubyen nan kèlkeswa antrepriz ke w genyen an, ou ka mande pou yo mete logo w. Menm jan w ap gade ti pwodui sa, mwen te achte yon swasantèn ladan l, enben mwen mande founisè a pou mete logo Big Dream Tech ladan l pou mwen. Enben, ou wè, yo fè l konsa. Menm jan tou, Joker Electronic fè l. Joker Electronic, li ale nan yon faktori an Chin, li bay fè e fabrike yon kantite materyèl pou li, swa vantilatè, swa radyo, swa kas, swa bakòp. Enben, li mande faktori a pou mete logo pa l sou li pou li. Enben, ou menm tou, ou kapab fè l menm jan sa, se pa yon bagay ki difisil. E katriyèm rezon ki fè ou menm ou dwe achte sou Alibaba, se kòmand an gwo. Sa vle di, ou menm ki gen yon store, swa ou gen nenpòt depo, ou bezwen kòmande e machandiz pa mèt kib, ou bezwen kòmande pa konntenè, monchè, ou kapab fè, m te kapab di w, ou kapab fè tranzaksyon ansanm avèk Alibaba. Ou ka achte machandiz ou menm pa konntenè sou Alibaba ki pa yon pwoblèm, paske Alibaba li pwoteje achtè yo. E an nou di e sizyèm e senkyèm rezon ke ou menm ou dwe achte sou platfòm sa k rele Alibaba, se pwoteksyon dè achtè, jan m sot di l lan. Pwoteksyon dè achtè. Sa vle di, lè ou monte sou sit Alibaba w al fè yon kòmand, e pa met nan tèt ou, otomatikman ou fin peye, kòb la ale nan pòch e founisè a. Non, kòb la pa otomatikman ale nan pòch founisè a, men e kòb sa li disponib, alò li parèt an fòma nimerik sou mini sit founisè a. Men se Alibaba ki jere kòb sa, se lè ou menm ou fin resevwa koli w, ou satisfè de pwodui w, ou wè sa ke akò ki te genyen ansanm avèk founisè a li respekte, enben lè sa yo bay founisè sa, li menm li gen aksè pou l itilize kòb sa, pou l itilize kòb sa. Men e pa yon bagay li ka annik rete konsa l ap ba w, li di monchè, e swa ou kòmande yon, an nou di ou kòmande 10 mikwo, li voye 5 ba ou, lè sa, ou pral, ou kòmande 10 mikwo, li voye 5 ba ou, epi sa w tande a, ou menm ou pèdi kòb. Non, pa gen bagay sa sou platfòm nan, depi ou menm ou byen negosye pri. E ankò lòt rezon ki fè ou menm ou dwe itilize platfòm Alibaba pou achte machandiz ou, se ke se evalyasyon de founisè. Evalyasyon de founisè kòman sa ye? Ebyen, lè yon moun ou al achte sou platfòm sa ki rele Alibaba, e ann pran egzanp tankou yon moun ki nan zòn, petèt ou gen dwa bezwen achte swa yon manje, yon diri kole, ou bezwen achte yon lalo, ou bezwen achte yon, m te kapab di w, swa yon griyo kèlkonk, enben, ou pral mande enfòmasyon ak yon moun, èske, an nou di, èske griyo madan Ti Jak la bon, èske griyo madan Ti Pyè a oke, enben, lè sa, se repons ou pral tann nan men moun. Men platfòm sa yo menm ki sa l ye, yo mete de zouti disponib kote yon moun ou fin pase yon kòmand, e Alibaba voye yon mail ba ou, li mande w pou w pataje eksperyans ou, kòman sa te ye, èske founisè a te reponn ou alè, èske livrezon an fèt a lè ki te prevwa nan kondisyon nou an, e èske e kalite pwodui a. Ou menm se ou menm k ap kite nòt. Enben, ou menm ki kite nòt la, lòt vandè k ap vin achte a, pral gade sou sa w te kite a, si w te kite de nòt pozitif, alò, lè m di w si w te kite de nòt la, si gen 20 founisè, alon di si gen 20 achtè ki kite kòmantè, gen 50 ki kite kòmantè pozitif, gen e nan 50 achtè a, gen 20, e an nou di gen 50 kòmantè, 50 achtè ki kite review. An nou di si gen 25 ki pozitif, 25 negatif, enben, la w ap a yon mwayèn e 2.5, e 2.5 lan li vrèman ba, paske le pli souvan lè yon moun ap achte sou platfòm an liy yo, pou pi piti, founisè a ta sipoze a 4.5 etwal ou menm pou w kapab fè founisè sa konfyans pou w achte ladan l. Alò, avan nou pran 2 dènye rezon yo pou ki ou menm ou dwe achte sou platfòm sa ki rele Alibaba, nou pral e n ap esplike w ke nou gen yon fòmasyon ki disponib deja, nou montre w de A a Z kòman ou kapab achte sou platfòm sa ki rele Alibaba e nou ba ou yon akonpayman teknik ki kapab pèmèt ou, si ou ta gen difikilte, ou kapab kontakte nou dirèkteman oubyen swa nan gwoup WhatsApp ke nou fè, nou mete moun ki pran fòmasyon yo, lè sa n ap kapab reponn ou, n ap kapab ede w dirèkteman pou w kapab achte sou platfòm nan. E an nou di e setyèm rezon e ou menm ou dwe achte sou Alibaba, se fasilite ditilizasyon. Platfòm Alibaba se yon platfòm ki fasil pou yon moun pou itilize l. Lè m di w fasil la, pa met nan tèt ou, ou di, monchè mwen menm m pa pale chinwa, kòman m ap fè kominike ansanm avèk yon founisè sou Alibaba, yon founisè Lachin? M pa pale anglè, kòman m fè ka kominike ak yon founisè e ki pale swa mandarin oubyen ki pale anglè? Non. E gen yon zouti sou Alibaba ki pèmèt ou menm ki kapab konprann, ki kapab ekri fransè, enben, ou ekri mesaj ou a an fransè, ou jwenn yon repons an fransè. Sa vle di, menm lè se avèk chinwa w ap ekri, monchè, kèlkeswa lang ou menm ou pale a, w ap kapab kominike ansanm avèk li. E sesi, platfòm nan, li vrèman fasil, e otomatikman ou klike sou pwodui yo, yo ba w tout sa w kapab fè, si w ap achte, si w ap ajoute nan panye w, yo ba w tout pwosesis lan, m te kapab di w, li pa vrèman difisil. E dènye, dènye rezon ki fè ou menm ou dwe achte sou platfòm sa k rele Alibaba, se opsyon d'expédition. Ou menm ki an Ayiti, pa gen kesyon di, ah, mwen an Ayiti, m pa ka achte sou Alibaba. Non. Ou menm ki Kanada, ou pa ka di non, ou Kanada, ou pa ka achte. Kèlkeswa kote ou ye sou planèt la, ou kapab achte sou Alibaba, il suffit ke ou bay adrès ou, epi lè sa, y ap voye, m te kapab di w, yon devi ba ou, nan devi a, y ap mansyone, ann pran egzanp si nou gade nan sa, ou wè y ap mansyone pri pwodui a, e y ap mansyone pri shipping nan, sa vle di pri y ap livre pwodui a pou ou, e ankò y ap mansyone pou ou yon pri total. Sa vle di kèlkeswa kote ou ye, ou kapab benefisye de sèvis livrezon Alibaba. E Alibaba, li itilize de konpayi pou l kapab livre pwodui yo a kliyan kèlkeswa andwa ou sitiye w nan mond lan. E si toutfwa videyo sa te fè w plezi, pa bliye abòne avèk chanèl la, aktive klòch notifikasyon an yon fason fòmasyon nou prevwa fè sou AliExpress la pou nou montre w kòman pou achte sou AliExpress de A a Z. A se yon fòmasyon gratit li ye, l ap disponib sou chanèl YouTube lan. Men fòk ou aktive klòch notifikasyon an a chak fwa nou lage yon videyo, paske se konsa n ap fè l, nou pa pral fè, m te kapab di w yon sèl kout pote boure, non, n ap ba ou l videyo pa videyo. Si se yon dizèn videyo m ap fè pou m montre nou oubyen yon 5 è, yon 5 videyo m ap fè pou m montre nou, pou nou metrize l byen, m ap fè l paske m bezwen ke nou pran bagay yo etap pa etap yon fason pou n ka.